gad yon bèl mouvman misye fè la. Nèg yo panse l ap fè yon fim wi menn. Kèt. Yo panse anpil, yo met sa nan tèt yo, konn kisa y ap fè a. Cheri kèt. Konnen fò m al nan bèy nan talè la, m pral rive nan lari a la, ou konprann? Ah cheri, sa w pral fè nan lari a? Chita la avè m byen pwòp. Ou konnen, fò m rive nan bagay la, ou konprann? Fò m rive al nan bagay la. Men cheri, jodi a ki jou? Jodi a la konbyen? Jodi a 14 fevriye cheri, ou konnen jodi a 14 fevriye. Oh cheri, mwen konnen jodi a 14 fevriye cheri, w ap toujou achte chokola pou mwen? Chokola? Bon, cheri, cheri, m ap achte chokola pou ou. Ou si? M pa fin konfime non jan w di m nan. Ah, cheri, m pa bon, 14 fevriye m pa achte chokola pou ou cheri, sa w ap fè la menm? Hein, fò m achte chokola pou ou baby, hein? Bon, eskize m. Wi. Ah, ou konnen fò m al, fò m rive kot patnè m nan, ou konprann? Men avan w al kot patnè w la cheri, ou ka achte chokola pou mwen? M ap tou pote l pou ou cheri, ou mèt poze w, m ap pote l pou ou. Ok. M ap tou pote l pou ou. Tande cheri. W ap kite m la pou kont mwen? Non, m ap vin kounya, m pral, ban m antre nan ben nan kounya, ok? M ap vin kounya. M gate sanm nan bay chokola, chokola bay. Cheri, sa w genyen w ap pale pou kont ou a? Ah, non m pa gen anyen non baby. Tande, tande. M gate sanm mwen pou bay chokola, chokola, hein. Bay chokola, sa m pral fè avè l? M pral pete yon kaka avè l la. Mwen menm m konn bout manzè, m konnen gen zanmi k ap pale nan telefòn avè l. M pral fè l. Oh, bay chokola sa. Ay, gate sanm mwen. Bon, cheri, m ap sòti wi la. Ou prale cheri? Cheri, pa tounen pot chokola pou mwen wi. Ah, men pou mwen poze, m ap pote yon bon chokola pou ou, tande. Dakò. Telefòn sa banm pwoblèm. Pa renmen sa avè l non. Fò mennaj mwen chanje telefòn nan ban mwen. Sèlman jan mwen di nan pot chokola pou mwen, li ka pa pote l pou mwen wi. N ap tann pou mwen. M bat mesye sa la chèche konda sa. Mwen la zanmi m yo jwenn dewa l ap pale, li pa janm pa tounen an. Sa m pa renmen avè l la. Bebe m tounen. Oh cheri. Oh cheri, a wè la pa wè w. Talè, apa pandan m sòti a ou ret ap pale avèk nèg nan telefòn. Ah, yon kouzen m t ap pale nan telefòn nan cheri. E sa k fè m pa achte chokola pou ou? Paske m santi ou gon lòt nèg deyò a, m santi ou gon lòt nèg. Chokola pou mwen. Ou pa fout ou souflèt la. Ou pa la non mwen pou lè m te wè chokola. A kouzen m t ap pale. Talè, ban m wè telefòn nan, ban m wè telefòn nan. Ban m wè telefòn nan, m di w. Gad yon tenten, m di w ban m wè telefòn nan. Baby, poukisa w ap fè m sa? Ban m wè telefòn nan, m di w. Sa k pase manzè la? Ban m wè telefòn nan, m di w bagay. Ou pa wè, an, ou t ap chat avèk nèg ou? E pa nèg m t ap chat, mwen kraze telefòn mwen. Ou t ap chat ak nèg? Ou t ap chat ak nèg, pou m te achte chokola pou ou, pran m pou mawozo. Ah cheri, m pa di sa. Pran m pou mawozo. Ki lè fi a? Ki lè fi a? Pa wont menm, kounya m poko menm sòti la menm al achte chokola pou ou. E idèm ki di m pa chokola a, pou m te kapab wè a kiyès w ap chat. Depi wè m sòti ou gentan ap chat a yon nèg. Epi kounya w ap vin achte chokola pou ou, pa vre? Ebyen mwen ou pran m pou mawozo avè. Poukisa sa fè w achte chokola pou mwen? Se pa mennaj ou ye? E mennaj mwen, ou ta ka espere m te ba w chokola, se vre men gade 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 sa w ap fè kounya. W ap pale a nèg. Hein? Pandan mwen menm mwen achte chokola ba ou, pandan 14 fevriye a, mwen se yon egare m ye. Hein? Se yon mawozo m ye. Mawozo cheri. Pa fout pale avè m menm. Baby! Yon sèl souflèt la wi. Gade, gade kounya l ap pale a enbesil yo, gade kijan nèg la ale. M fout pati pati. Oh! Kòman nou ye la? Sa va tout? Zanmi. Dat m pa wè w papa. Sa ye la madanm nan? Kòman w ye? Nou bèl wi. Pa janm wè w, poko vin gwo konsa. Madanm mwen. Sa bon nou wè m gwo ase la. Jodi a la. M pral di w bagay. Ou wè l pase? Madanm mwen la depi 14 fevriye a, ou pa konn sa? E ou menm kot kò w? Pa bon, bon nou konn. Mesye oh. M poko janm fin kwè si e mari m nan ki fè mesye a sa. Mezanmi tout moun ap fete gwo 14 fevriye pou mennaj mwen pa banm kado pou son bato l ban mwen l kraze men ti telefòn nan te vin kraze l vin kraze ti telefòn nan nèt ah m kouche kouche ah ban m rele zanmi m nan pou l ka vin kote m. Alo Ketou M bezwen pitit pou m ka ba w istwa sa mennaj mwen fè m ah kòm jodi a se 14 fevriye li ap fete avèk mennaj ou non Anben ok m ap tann ou cheri Ok m ap tann ou m ap kite pòt la ouvè pou ou Mezanmi M sezi. Se sa men, se sa mennaj mwen fè m. Eh, ou pa bay chokola? Pa chokola pou m bay la, monchè. Konsa l ye, cheri, konsa l ye, w ap fè ti. Konsa l ye, wi, papi. Kòm mwen menm, m pa konn madanm ou, m pa konn madanm ou, men m Tradisyon, chokola. Kòman m achte chokola? Ki bagay chokola sa mwen? Se yon senbòl li ye, paske nou leve nou fè nou. Sa, ale, ale, ale. Al bay chokola. Pa gate mari m, non. Fè fanm ri sou, al chokola pou bay lòt nèg. Ah wi, monchè. Ah, chokola sa. Cheri, kòman w ye la? Cheri, kòman w ye? Sa manje anpil chokola la. Ah, cheri, ou pou manje chokola, mwen se baton m vin avè pou m kraze ti telefòn. Pitit mwen, rele m nan telefòn ou, e pa ekri m vin di m pitit. Oh, mesye a kraze, mesye a bat mwen lakòz mwen di l al achte ti chokola pou mwen. E prèv, paske jou m ap pale avèk zanmi travay mwen, wi, pitit, oh, m ap pale a nèg, li kraze telefòn mwen. Oh! E pa zanmi w, e kòlèg travay ou konn toujou travay la? Wi, pitit, e pa de kalòt mesye pa ban mwen non. Kouman w pa konn nèg sa, pitit? Ah, ou rekonèt li tou? Kouman w pa konn nèg bourèt sa? Pa gwosè, pa gwosè vant li, gwosè bout tete. Eh, eh, m ap gentan gen mennaj mwen la non. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Kouman w pa konnen? Kisa? Kòmsi w rekonèt li? M konnen. Kòman w konnen nan? Si m pa t konnen, m pa t ap di w konnen w pa konnen. Ah, bon bagay w kache. Sa wi. Bon. Ey, sista, ou gon bagay w ap kache. Non, m pa gen anyen m ap kache, m pa renmen foure bouch mwen nan afè moun. Ebyen vin chita pou m eksplike. Ann kite sa. Chita. Non. Ann tire foto pito. Non, sista, ou di m konsa e konnen m pa konnen. Oh, ou pa salye mennaj mwen. Bon, m salye mesye a deja. Ou te bezwen pou m te bo l sou bouch? Bon, m salye l, w ap vin di pou m salye l ankò. Pitit, rakonte m pwoblèm. Yon lòt nèg pou fè w, pitit. Ou gon nèg ou di l ba w chokola, l mawon, li pran pòz. Ah, manti wi. E pa fache pou l ka pa ba w chokola l fè sa. Ah. Kouman w pa konnen? Kòm se yon ti chokola 200 goud, oh, sa bon ti chokola pou l bat mwen konsa? W ap gentan konnen. Ah non, monchè, m pa kwè sa. Gason alèkile wi. E pa tout ki bon non pitit, ou jwenn de bout pa w la pase mizè avè w pou wè ou ka viv avè l ou viv avè l. E pa gason alèkile. Ah non, m pa kwè sa. Piga e kraze w bezwen kraze relasyon nou, sista. Oh, ebyen mèsi cheri. Non, m pa di w sa pou anyen, ou konnen sista. Non, ou p ap di m sa ankò. Ah sista, gade, gade m nan je pou ou. Si w konn yon bagay de misye a, pale m. Si w konn yon bagay de li, pale. Oh non, men m pa konn anyen de li dja. Ou konn yon bagay w ap kache. Non, m te konnen l te renmen yon zanmi m. Yon zanmi w ankò. Li te renmen yon zanmi m, men lè sa potko avè w non, pa bezwen fè jalouzi. Yon moun m konnen byen lontan. Enben esplike m, li te renmen ak zanmi w kisa? Cheri, m pa ka esplike w depi yon moun di w fè atansyon, ou gentan di konsa bat pou m pa bat, pou m pa kraze relasyon. Si w di m fè atansyon, m pa konn nan kisa m pral fè atansyon. Chita non mesye, wè. Non, m p ap tèlman rete non, paske ou konnen m mache a mennaj la, m p ap tèlman rete. Genlè vye nèg Jeremi, vye nèg Okay. Wi, e mwen ti bagay Kòman m ap byen pase a madanm mwen menm jodi a, epi w ret la nan kay la pou kont ou la, sa fè m mal wi. Oblije, si yo pa bezwen m. Oblije. M di w n al fè yon ti mache, ou pa vle? Ah non baby, m pa prale. Pou mwen mennaj la t ap achte l ba ou, mwen menm pou mwen te pa gade w. Sa pa cheri, m ka achte ba ou osi. Non mèsi, m pa prale. Paske. Wè, antan n ap di m pou n al bwè la ansanm avèk mwen, m pa prale paske mwen e tann m ap tann li la paske m konnen li gen pou l antre. Menm si l fè kòlè l ale, l ap tounen kanmenm. Li m konnen se mwen k fanm dous li. Fò l vin jwenn mwen kanmenm. E lè l vini an, m pa bezwen mawozo m ap pran kay mwen. Wè kade king kay sa non, e pa asèpte mawozo. Bon ti chokola misye ap bat malgre telefòn mwen. Non, sa enposib. M p ap ka soti avè nou yon lòt fwa ankò. Enben, n ap fin pale cheri, n ale wi. N ap fin pale, m ale wi. Enben ok, n ap wè. Bye bye. Ok, orevwa. Gad sa kaba tout fè m non, malpwòpte. M ap tann mawozo a vin la aprè, m ap mete l deyò, m ap mete l deyò tout ti trak li yo. Lè l mande m poukisa, cheri nou kite, nou pa ansanm ankò. Mawozo. Men gwosè gwo fal kaka wi ta vin leve men l sou mwen an. E de poutèt m renmen mwen menm nan ki fè m pa fè yon istwa sou li wi. Hum! Adje oo. Mwen kaba tout se wè l wè m li pa rekonèt mwen. Ey, ou mèt pran malpwòpte w yo la wi. Ou mèt pran malpwòpte w yo, ou mèt ale. Kisa? Pran malpwòpte w yo ale. Si e pou gen kay la, m ka regle afè l. Pran malpwòpte w yo ale. Se ranj yo pou wi. Telefòn kounya w pa wont, kounya w ap ban m dò a. Men cheri ou pa wont. Ou pa konn, kòmsi ou pa konn wè foto nèg sa nan telefòn mwen? E premye jou ou wè l, ou pa rekonèt li? Ou pa konn ap pale ansanm avèk li? Non, w ap di li pa anyen vre, nonm ou ye. Cheri, ou konnen se moun kote m ap travay yo, e pa vre? Kòman ou di m pran rad, m ap pran rad mwen. Pran malpwòpte yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase de la pòt, silvouplè, mesye. Sa k fè bagay la? Ale, ale, ale. Sa k gen? Kati king sa ka pa bezwen mawozo. Mete w deyò. Mawozo pou sòti ma. Ey, a Mete w deyò, mesye, mete w deyò. Rele polis pou ou. A pa pou sou mwen. A kiyès w ap pase la? Kiyès mawozo a? Mete w deyò, mete w deyò. Kiyès mawozo? Mete w deyò, m pa bezwen vin bat mwen ankò non, mete w deyò. Talè, talè, talè. Se pou sòti mawozo a. Mete w deyò, mawozo. Mawozo, tout chokola w pa ka achte pou mwen, mawozo. M pa ka achte pou mwen, m te ka achte anpil chokola pou mwen. Mete w ap jwe sou mwen. M gon zanmi m ki di m konsa. Se avèk tout fanm ou konsa. Ki zanmi sa? M pa bezwen di w ki zanmi, paske si m di w ki zanmi, ou fè m nan pral fè l konsa tou, mawozo sal. Cheri, ban m di w bagay. Ale, mete w deyò nan kay mwen an. Pa dosye pou vin kay la, m pa bezwen. Fèmen pòt la ouvè, fèmen pòt la. Cheri, tande non. Mesye, al fè wout ou mesye, silvouplè. Ou di m kiyès ki di w bagay sa? Mesye, ale. Ou gen pou abize ap di w sa wi. Mwen pa rekonèt moun ki rele konsa. M pa rekonèt moun ki rele konsa, al fè wout ou. Ah, pa gen zanmi vre non. An cheri, ou mete m deyò vre? Ale. M t ap achte chokola pou ou wi. M pa bezwen chokola ankò. M gen lòt nèg ki ka achte l pou mwen, mawozo. Gwo val koyo.